E n ap pati nan mouda w Pas. N ap pati nan mouda w paske e pa de fanm k ap kriye la pou sa w fè a. There's nothing cool about it. Pa gen anyen cool nan sa w fè a Pas. Montre m kote nan labib lan ki di w pran pitit fi w vin fè l chita pou moun ap gade tout fòm dèyè l epi pou devan w kou la devan l pou ap tape dèyè nan legliz. Paske alafen nou toujou ap rele moun gang, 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 nou se gang tou a bagay sa yo. Bay moun manti pran lajan nan men yo kounye a jodi an la, kounye a, kounye a ou gon sèl foli pwofesè sèks. Ou gon sèl foli pwofesè sèks kounye a. M se Magdi m chante nan Harmonik. Sa e pou pastè a. Gon videyo k ap sikile sou entènèt la. Gon epòk, lè m wè yo te pran yo mennen w nan tribinal pou yo di ke w moleste timoun, m pa t kwè l paske frè Gab, ki se yon rapè ke m renmen, misye, m kwè l te mache, swa l te mache nan legliz ou an oubyen se yon moun ki ba w anpil respè, m te di se pa vre. Men gon videyo k ap sikile sou entènèt la kote ke w ap manyen dèyè yon fi. E apre sa ou pran ti, ou pran fi a, ou pran demwazèl la, ou mete l chita sou ou, epi w ap di aparèy ap kole avèk aparèy. M pa ka opine paske m pa konn moun nan ke w ap fè l la. Men, lè m wè gon videyo maten an pou di ke se pitit fi w, si lòt premye videyo a te ban m anvi vomi, sa plis ban m anvi vomi paske antanke pastè, m wè lè w ap pale, jan w atikile, ou se yon moun petèt ki t al lekòl, gen de deriv ou pa ta sipoze pèmèt tèt ou pou w ap fè. Donk, pas. Amèl oubyen Amèl pou w ap teach moun nan legliz, pou w ap aprann moun nan legliz de sèks, ke m wè se yon bagay kòmsi ki vrèman enpòtan ke n diskite legliz kounya, pou pran pwòp pitit fi w pou w ap manyen dèyè l, epi apre sa pou fè l chita sou ou nan bon pozisyon sèks pou di aparèy ou gen zam pou aparèy kole avèk aparèy. Kounya ou fin fè l, lè yo pati dèyè w, ou kanpe ou fache, ou fè timoun nan vini pou timoun nan di w li pa gen pwoblèm ak sa. Si w panse sa w fè a bon, vin fè l la Etazini. Vin fè l la Kanada. Epi moun k al legliz misye yo. Sa k nan tèt nou? Sa k nan tèt nou? Nou pa konn gen de pastè nou pa sipoze swiv? Vin fè sa nan legliz isit patizan. Pou gon bèl pitit fi konsa, epi se pou pran devan w ap kola devan l nan pòz, nan pòz seksyèl epi w di zam, kòmsi kola avèk zam, aparèy kola avèk aparèy, ou pral pran ti sanksyon wi frè m. E m tande nan videyo a w di konsa ke ou lage sa bann visye yo pou y al fè bri deyò a. Sa m pral jwenn nan live sa? Kisa m pral jwenn nan live sa? Ki kòb m pral jwenn? M gen tout sa m bezwen deja. Pastè Amel, m gen tout sa m bezwen deja. M pa konnen w, ou pa konnen m, but m reponn ou man. Paske jodi an la nou menm Ayisyen n ap mal itilize entènèt, m espere ke gen otorite peyi sa a, peyi Dayiti, m espere, menm si se pa yon grenn, menm si se ta yon grenn oubyen yon de grenn, pou yo rive sou ou, pou yo rive sou legliz ou an, sa w ap fè a pa bon. Mesye, si se manti n ap bay moun yo manti pou n pran ti kòb la nan men yo, fè l nou fini. But this, that went too far. W al twò lwen, man. E pou w kanpe, pou w ap di sa se pitit biyolojik ou, se mennaj ou. Yon bèl pitit fi. Yon bèl pitit fi. Pitit fi w lan pa sipoze panse sa oke. Paske genyen yon limit. E antanke pastè, ou pa sipoze fè l. Limit yon papa avèk pitit li se nan maryaj pou y ap danse, si pitit fi l ap marye. Oubyen lakay ou gen dwa pran pitit fi w ou vire l. Men pa gen tout rive sa a la. Pa gen tout ak kòmsi cool sa la. Sispann, sispann di amèn nan tout tenten. M espere, m espere ke m pa sèl atis ki pral pale sou sa. So m espere sèt fwa si bagay sa yo nou pa kontinye. Ou pa ka pran pitit fi w pou ap kole devan avè l aparèy pou tout dèyè tifi an awondi non kamera ap gade jan dèyè pitit ou chita sou ou. Sa bay anvi vomi pas. Sa, si se de bagay ou konn abitye fè lakay ou, kenbe yo lakay ou. Si de pratik ou konn fè lakay ou, kenbe yo lakay ou. Se si ou gen 4 bèl pitit fi. ak yon bèl manman, men paske w pa yon bèl gason. Ou yon bèl pitit fi, pa fè l bagay sa yo nan figi moun. Ok? Please. M espere ke gen bon sanksyon k ap pran, k ap pran kont legliz ou an. Mesye, nou woule moun twòp nan farin nan legliz an Ayiti. M espere ke videyo sa a, kòm se bagay serye m ap pale ladan l, m konnen l p ap fè l, men si se te zen m t ap fè ansanm avèk yon lòt atis, m konnen l t ap gentan fè tout wonn peyi a. Tout wonn entènèt la. Videyo sa m reponn ou la a, pas. Videyo sa m reponn ou la a. Ou konn poutèt kisa m reponn ou? Gen fi ki fache anpil. Gen yon ti dam la k rele Anne Poétique. Tifi sa se yon tifi yo moleste. Lè l te timoun, men l sot live la, l ap kriye. Paske w fè l santi ke sa w fè pitit ou an, sa te rive l tou. So jodi a premye fwa l soti pou l pale. Jodi a premye fwa l soti pou l pale. Felicia Ross, ki se chantez la, sa mande anraje nèt. Sa w fè a, nou pa ka bat bravo pou li. Nou fè Ayisyen konnen ke se nou sèlman ki gen kontak avèk Bondye, epi yo menm, menm, menm yo pa ka gen kontak avèk Bondye yo menm. M gade anpil ti videyo k ap di konsa ke w ap travay pou al mennen moun nan syèl. On kote yo bay viza pou al mennen moun nan syèl, epi w ap fè jan de bagay sa yo? Monchè, e pa de fi k ap kriye la Etazini. Ou konn ki tip de medam k ap kriye? Ti medam ke yo te moleste lè yo piti. Ke k ap eksplike men sa k te rive yo e yo oblije sòti pou y ap di l paske ou derespekte pitit fi w la. And sesi mwen menm, m pa kwè pitit fi m, antouka pitit fi m, moun ta fè yon bagay konsa. Oubyen pou m ta fè yon bagay konsa avèk pitit fi m ta pastè? Non. M pa gen foli pran pòz ke m konnen pase tout moun. M se yon moun lontan, depi lontan m ap fè live, m te konn kouri dèyè moun pou ti sourit. M te konn kouri dèyè moun pou plezi ki te konn gen twòp an Ayiti. Paske m di sa, se yon machann plezi m ye, se yon machann mizik mwen ye, men w pa ka bay mizik chak jou. Paske timoun nan rive gon lè, se leson l pou l konnen. Paske se yo bezwen pou asire peyi an demen. Nan legliz. So mesye, m panse nou rive twò lwen a peyi a. M panse nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. Èske se paske w konnen ke nèg p ap vin fè w anyen, pa gen otorite k ap vin di w anyen, ki fè w ka fè l? Epi w bo pitit fi w sou bouch, ou bo l sou bouch, ou gen 4 mennaj, sa e bagay ki gade w ret lakay w paske videyo sa w fè a, timoun pral gade l bas. Nèg ki gen lide moleste moun yo, ou fè yo, ou ba yo fòs la pou yo fè zak sa yo. Ou ba yo fòs. E jodi an la, m p ap ba w manti, pa gon fi ke yo konnen ke yo te moleste lè yo te timoun, ke videyo sa pa anmède yo. Paske dabò, y ap poze tèt yo kesyon, ki tifi l te ye? Kounye a, ou menm menm ki vin parèt, ki di se pitit fi w, li pi lèd. M ap toujou yon atis, frè m. M ap chante. M ap toujou ka chante. Bondye ban m vwa, m oblije itilize l. Men gen de bagay, fò m ka pale yo lè m wè yo. Si peyi m te bon, m t ap viv ladan l. M gon ti sè m anba live lan la. M pale nan non l. Ok? M pale nan non l. So frè m, ou pral gen ti bagay nan men w. Ou pral gen ti bagay nan men w. Paske peyi a pa ka savann konsa. E majorite fanm nou wè jodi an la ki nan trantèn yo oubyen nan karantèn, ki nan ventèn yo, se anpil ki pase anba jenn gason ki t ap moleste. Paske gen anpil nèg ki pa ka kontwole sa. E kounya, mwen bay rezon lè m wè yo t ap trennen w al nan tribinal, w ap kouri, sa k ap tire kou dèyè w, kè m te fè m mal. Men m wè se vre w fè l. Paske lè w rive sou nèg sa yo, w konnen yo. Lè w rive sou yo, w konnen yo. Yo gon jan yo gad timoun. Yo gon jan yo gad timoun. Yo toujou anvi fè blag, fè bagay. Yo toujou anvi rele e mon ange, ma prune, tout bagay sa. Tout granmoun deregle sa yo, we know them. Se yon bagay ki nan yo, ke yo pa ka kontwole. Se yon bèt yo pa ka kite dòmi. So you one of them, man. So, Pou ki rezon ou pa janm preche sa k fè w t al nan tribinal? Pou ki rezon? Ou pa janm preche, pou ki rezon ou t al nan tribinal? Gen yon rezon k fè w t al nan tribinal, ke yo te di w te moleste. Ti sè m nan ap fè w fou, frè m. Eben, al mande l renmen. M pa jalou non, menn. Yo pa ba l kou. Se sa sèlman. Men monchè, m ta swete nou tout k ap gade m la, pataje videyo a, ann pati, pou la premyè fwa, ann pati nan mouda pastè sa. It doesn't make any sense. Sa a vre, nan monchè. Fò gen ti sanksyon, fò gen ti bagay ki fèt, monchè. Monchè, gen ti apèl ki pou fèt. E ou pa pastè, m ap retire l. E moun ki legliz ou yo k ap vin di amèn nan bagay sa yo w ap fè yo, m tande yon lè w kanpe w di konsa ke, bon e mwen k ap mennen w legliz lan. Ou konn ki wout pou w pase pou w al legliz lan? Men m ap di legliz lan, nan syèl. Ou konn wout lan? Pas, m ap swiv ou, ou tankou yon moun kòmsi tout moun ki vin anndan sa w di yo fè, m tande gon lè w di nèg la konsa, kòman fè telefòn ou gen kod, ou pa gen dwa gen kod sou telefòn. So se konsa nou brainwash moun, nou jwe nan tèt moun, e pas m ap ba w, m pap ba w manti menm. Si chak moun te gen yon kote pou y al travay nan peyi a, yo te gen lajan nan men yo. Ou pa t ap jwenn yo non. Ou pa t ap jwenn yo k ap vin chèche sali nan men w. Paske yo expect ke Bondye ka fè yon bagay pou yo paske yo vin legliz. E moun yo pa konnen ke legliz se andan kè w li ye. Fwa w se andan kè w li ye. Pa al kite moun k ap pase w nan tenten. Pa al kite moun k ap pase w nan tenten. So w mande nèg la pou l mete l deyò, kòman l fè gen telefòn pou l gen kod ladan l. M ap montre w wout syèl la, m ap travay avè w pou w al nan syèl la. Monchè m tèlman ri. Men m pa ka ri bagay ou ankò. M konnen w pral reponn mwen lèd, m konnen w pral bagay, kounye a pral gon kesyon de m te, ou te reponn mwen m te sesi, ou pral di gon atis, ou ka rele m ti atis tou, tout bagay sa yo. Paske m chwazi pou m fè l. Because nou redwi peyi a yon kote ke nou pa konn kote pou n ale. Ann Poetic, si w vle w mèt monte nan live la. M ta renmen pandan w fè l lan, panse avèk timoun ki andan legliz. Panse ansanm avèk nèg kòmsi ki gen lide fè timoun laj pitit w konsa, jan w ap pouse yo a leksè. Li pa bon. Nan Bib la, m pa kwè gon pati ki di pran pitit fi w, manyen dèyè l, mete l chita sou ou, fè aparèy kole avèk aparèy. M pa kwè. Ak tout respè ke m ta sipoze gen pou ou, m pa kwè genyen l. Ou di si madanm ou te la, sa madanm ou ta dwe fè l. Menm a madanm ou. E pwoblèm nan se ke tout moun ki vin legliz ou an, se de moun ke ou jwe nan tèt yo. Paske, m toujou di sa, legliz pou bokou nan sa Ayisyen ap pase. Sa w ap fè a la pa itil nou anyen. Sa k fè w ka fè l, se paske ou vin gen twòp pouvwa devan yon ekip moun ki egare ki chita nan yon legliz. That's why you can do it. E m ap di w sa, alepòk Marie Laurence Lassègue te minis, ou pa t ap ka fè l, legliz ou an t ap fèmen. Si Marie Laurence Lassègue te minis, li t ap fèmen. E m ap tou di w sa tou, videyo ap kontinye, plizyè moun pral soti. Menm lè peyi an, tout politisyen, tout moun y ap di yo pa bon, gen de nèg serye k pral rive sou ou. Gon de grenn kanmenm m panse k ap rive sou ou. Nou redwi peyi a yon kote kòmsi menn nou pèdi tout sans nou, tout etik nou, tout bagay. Epi mesye, n ap itilize non Bondye pou n fè lajan. Ou vann diyite pitit ou la a. Dènye pitit fi w la. Ou vann li.